Fanmi m ak zanmi m yo, sa valoure, sa valoure pou nou tout, se emisyon pa w la, ribrik Bon Konprann, Ginen pa bizango, avèk sèvitè pa w la, Mèt Kalfou, Janbe Malè. Sa loure, sa loure pou nou tout. E n ap eskize mwen si nou wè m sa a chemizèt ke m ye, gen anpil chalè, gen anpil chalè nan moman la m gon ti tan. M di kanmenm fò m prepare emisyon. Se sa. E se pa sa ke m mete a ki enpòtan, men se sa k ap soti nan lespri a, nan sèvo a, se li menm ki enpòtan. Jodi a nou pral pale de kominikasyon avèk mò yo. Kòman pou nou kominike ansanm avèk mò yo. Mò zansèt nou yo, gran paran nou yo, zanmi ki te renmen nou. Avan tou, nou deja konnen tout bagay. Si w di w renmen emisyon an, ou renmen Mèt Kalfou, ou deja konnen kisa pou w fè, se pataje, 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 fanmi w, zanmi w, pataje. E se mwayen pou ede m fè emisyon sa. Kòman pou kominike ansanm avèk mò yo? Anndan tradisyon vodou ayisyen an, yo di nou pa selebre lamò, nou selebre lavi paske nou pale de la renesans. E yo di nou pa mouri. Wi, nou gon pati nan nou menm ki mouri. Se sa pou yo te di nou. Nou gon pati nan nou ki mouri paske sa ki rele le kò fizik ki se matyè a, se li menm ki resevwa lamò a. E pa bliye, se anndan kò fizik sa a nou genyen 6 kò ki egziste. Paske lòm posede 7 kò. Li gen sa ki rele le kò astral, le kò santimantal, le kò emosyonèl, le kò espirityèl, le kò fizik, patati patata. Nou pral pale de kominikasyon, kòman pou nou kominike ansanm avèk mò yo, gran paran nou yo. Kòman kominikasyon sa fèt? E gen anpil kote nou konn tande, lè nou mouri n al anba dlo. Se pa tout moun ki mouri k al anba dlo. Se pa tout vodouyizan ki mouri k al anba dlo. Se pa tout oungan, manbo, anperè, wonsi, wonsi kanzo, laplas, manman kay, papa kay ki mouri k al anba dlo. Se pa tout moun ki vodouyizan ki mouri k al anba dlo. Sa a, se yon, m pa di se yon manti non, sa se yon bagay ke n ap repete tout jounen, men li pa genyen tipikman verite ladan l. Se pa nou tout ki mouri k al anba dlo. Gen de mò e k al anba dlo vrèman, e gen de mò ki pa ale anba dlo. Mò asasinen yo. Se sa k fè nou pale de mò avadra, mò nan gran chimen. Pou kominike avèk yon mò, yon mò granparan w oubyen yon zanmi w, Kominikasyon an, li pa difisil. Men fòk ou konnen n. Paske ou wè depi yon moun nan vivan l gen yon bagay li te renmen anpil anpil, lè li vin mouri ou bezwen kominike ansanm avèk li, bagay sa ka tounen yon enstriman pou kominike ansanm avèk. Pa egzanp, ou konnen manman w te renmen manje tèl manje, papa w oubyen granpapa w, oubyen yon sè w, yon matant ou, yon tonton w, yon kouzen w, yon bon zanmi w te renmen tèl bagay, ou ka itilize sa kòm enstriman pou kominike ansanm avèk mò sa. De mèm, rad ki sou moun nan pandan l pral trepase a, ou kapab retire l ou konsève li, lè w bezwen kominike ansanm avèk li, pou w ka kominike ansanm avè l. Kounye a, si w pa konnen sa moun nan te renmen, lè w pa konnen sa moun nan te renmen, e lè w pa konnen ki kote mò a ye tou, li gen yon pratik pou fè kominikasyon sa. Pou fè kominikasyon sa, w ap bezwen trase yon vèvè. Vèvè sa a, li pa lòt bagay, se yon sèk oubyen yon wonn, yon sèk oubyen yon wonn. Anndan sèk sa a oubyen anndan wonn nan, w ap fè yon kwa. Men prent kwa yo pa gen dwa deyò. Sètadi, w ap fè kwa a nan mitan sèk la, nan mitan wonn nan, men prent yo pa gen dwa deyò. Li pral ba ou 4 ti kare. Nan 4 ti kare sa a, nou deja genyen 4 eleman. Nan 4 ti kare a. Nan 4 ti kare sa a, ou pral depoze kafe dous, kafe amè, ou pral depoze dlo, ou pral depoze kleren. E nan mitan kwa a, se lè sa a ou pral depoze balèn nan. Men pa liminen balèn long, se bout balèn. Bout balèn. Bout balèn. W ap jete kafe dous la, w ap jete kafe amè a, e lè w ap jete w ap di si e sèlman si ou te konn bwè kafe, m jete yon ti kafe pou ou. M konnen w swaf dlo, paske kote w ye a, ou gen dwa pa bwè dlo. Pandan m ap vide gout dlo sa pou ou, M tou bezwen antre an kontak ansanm avèk ou, manman m, papa m, frè m, sè m. Selon de tip de mò ou bezwen antre an kominikasyon avè l la. Se nan dlo a ou pral kominike ansanm avè l. Paske mò yo toujou swaf dlo. Yo gen dwa pa swaf kafe, yo pa swaf yon dite, yo pa swaf yon ti gout kleren, men yo swaf dlo. E pandan w pral jete dlo a, ou pral di mò sa a, kote w ye a, m pa konn ki kote w ye, si w anba dominasyon malfektè, oubyen si w pa anba dominasyon malfektè, pa pouvwa gran chemen, pa pouvwa mèt gran bwa, pa pouvwa mèt kalfou, pa pouvwa kafou simetyè, pa pouvwa bawon devan manman grann Brijit ki reskonsab tout kav ak tout tonm, m mande mò sa a kote l ye a pou l vin jwenn mwen pandan m ap vide ti gout dlo sa a. Dlo sa a ki pral melanje avèk tè a. Dlo sa a ki pral pase bò dife a. Dlo sa a ki pral pase bò lè a. Dlo sa a ki pral antre nan tè a. Kote w ye, mò entèl? M bezwen w pou vin pale avè m, pou ban m direksyon. Paske se mò yo ki ka ba nou direksyon nan tradisyon an. Paske se yo menm ki kite l pou nou. Èske nou la? Ok, la a, se yon mwayen pou kominike ansanm avèk mò a. Si w konnen mò sa te konn chita anba yon pyebwa, li te renmen chita la, ou ka ale anba pyebwa sa, ou fè resèt sa. L ap bon. Si w konnen mò sa li menm, li te gen yon chanm kay, se ladan l li te konn dòmi, ou ka al anndan chanm kay la, ok, ou fè resèt la. Lè w konnen sa mò a te renmen e se li menm ou itilize. Si granpapa w oubyen papa w, tonton w, matant ou, moun ke ou bezwen kominike avè l la, ki se mò a, li te gen yon bagay li te konn sèvi avè l souvan, pa egzanp, yon wou, yon manchèt, yon pikwa, yon plim, ok? Yon tabliye, si se yon moun ki te konn al nan komès li te ye, li gen yon bagay li te konn itilize souvan, men bagay sa a li se yon enstriman pou kapab kominike ansanm avèk mò a. Pou antre an kominikasyon avèk mò a, li gen jou, li gen jou, jou lendi, jou vandredi. Men jou vandredi toujou pi bon paske jou vandredi se jou mò mache ak lwa. E jou lwa mache ak mò. Moutre nou mwayen pou nou kominike ansanm avèk mò yo. De mèm osi, mò a te gen dwa gen yon boutèy li te konn renmen bwè oubyen yon boutèy tranpe l. Ou ka itilize l kòm yon zouti pou antre an kominikasyon ansanm avèk mò sa a. E si se yon syen mò, l ap mande w pou boukannen yon moso pen. Pou boukannen yon moso pen, pou kapab rele mò a. La nou wè, an gwo, Kòman nou kapab kominike ansanm avèk zansèt nou yo. E kominikasyon, m ap redi nou sa ankò, l ap fèt nan gode dlo a. Pandan ke nou fin vide kafe, nou vide dite, nou vide kleren, e si e sèlman si ou ka mete sigarèt, si moun nan te konn fimen sigarèt, ou ka met tabak si moun nan te konn fimen tabak, si l te konn pran tabak tou, ou ka mete poud tabak, ok. Si moun nan te gon manje ke l te renmen anpil, ou ka mete manje sa a, e lè sa a mò ap vin jwenn ou pi rapid. Mò a, l ap vin jwenn ou pi rapid. Rad manman w, papa w, tonton w, matant ou, frè w, sè w, pitit ou te konn mete, rad li te renmen, koulè ke l te renmen, tout sa yo se mwayen pou n antre an kominikasyon avèk mò yo, avèk zansèt nou yo, avèk paran nou yo, avèk zanmi nou yo. M ap redi nou sa ankò, pou kominike avèk mò yo, w ap itilize yon bagay ke l te renmen pou kominikasyon an ka fèt pi rapid. La nou pale w kòman pou kominike avèk mò yo. Se Maitre Kalfou Jean Bemalè sèvitè pa w la e m ap di nou ankò kontinye, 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 kontinye pataje, pataje avèk tout fanmi w, avèk tout zanmi w e se mwayen pou ede m fè emisyon sa. Di se Moïse Dezo m pral pale a mò yo tande. Di a se kle kite o kite m pale a mò yo tande. M rele bawon mande o konbe moun o ki nan lakou a kòman n ap fè sa la se gason a fanm o di se Moyiz Dezo Kite m pale a mò yo tande. Ayayay. M di ay se kle kite o, kite m ba lamò yo tande. M rele bawon mande o, kanmenm moun yo ki nan lakou a. M di kòman o m ap fè sa la, se gason a fanm o. Mèt kalfou a, janbe malè. Saloure pou nou tout.